Avanse cha papa. Men tenten. Kesyon, Yon marengwen se yon animal sovaj ou domestik? Domestik cheri, oh sa w di m nan animal sovaj. Sa k fè l domestik? Domestik, oh domestik frè m. M bliye bagay sa men m konnen animal domestik li ye. Enben ok dakò. Katriyèm e dènye kesyon. Si chen jape, kòk chante, kisa chat fè? Solèy leve l kouche, lespri m toujou branche sou Jerizalèm, pa gen pwoblèm. Bliye bagay sa men m konnen animal domestik li ye. Enben ok dakò. Katriyèm e dènye kesyon. Si chen jape, kòk chante, kisa chat fè? Myòl. Ou si? Ah wi. Enben ok dakò. Yo, m se fanm mwen nan chaj. Mwen kontan lè te fanm mwen nan chaj. Ok dakò, fini mwen kontan paske w te patisipe. Wi. Ant yon kilo fè ak yon kilo plim, kiyès ki peze plis? Sa di yon kilo kisa? Ant yon kilo fè ak yon kilo plim, kiyès ki peze plis? Ou wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. Oh, ki bagay kòman kilo plim nan? M pa konnen gen kilo plim. Ti malfektè pou chat!